Hey guys! Hey diaspora! Yè swa m ap gade lis Depatman Deta mete deyò pou peyi ki gen travel warning, epi m ap gade li, mwen wè ke Ayiti nan level 4 travel warning, sa vle di peyi ki si tèlman an danje pou pa met pye ladan. Men se pa le fèt ke Ayiti sou bagay, paske mwen menm pèsonèlman m konnen semèn sa yo m pa t ap met pye nan peyi sa. So nou dakò. But se lè m rete m gade m wè nan lis sa tou la Somali ki son peyi ki pa menm yo konsidere kòm yon peyi sou lis la tou. Afganistan ki pratikman yon peyi ki pa gen lwa, pa gen eta de dwa sou lis la tou. Irak ki nan nenpòt 20 tan nan lagè sou lis la tou. Epi nou t ap frape lestomak nou, nou gen 215 an endepandans, nou sou lis sa tou par nos amis. We should be ashamed of ourselves. Nou dwe wont. Ou konn sa k ban m pwoblèm nan tou, se lè m ap gade ke Kilès k ap dirije peyi sa kounye an 2019 la? Se jenerasyon 1986 la ki t ap di Jean Claude pa bon, Preval pa bon, CNG pa bon. Epi yo vin la kounye la tou, w ap gade yon palman ki gen 130 moun ladan epi yo gen 1800 advisor. E nan 1800 advisor a, m garanti w pa gen 200 ladan yo k ap travay vre. Tout se fo chèk yo ye pou nèg sa yo k nan palman an kapab fè bokou plis lajan. Se kòmsi octroit que je m'y mette, pa genyen yon moun vrèman care de fanm sa k rele Ayiti a. M ap gade yon premye minis plizyè fwa m ap vwayaje. Se li. Azur Université, papye Azur Université se mèt Seyan k siyen l. So sa vle di se yon nèg ke m konnen ki vrèman, vrèman lontan m te rekonnen care pou peyi a, men m ap gade kounye a se kòmsi ke they don't care. Now, m gon eleman de solisyon. I love the gay movement in America. Mwen renmen mouvman mesye dam masisi yo fè Ozetazini. Now, li enpòtan pou ou remake ke yo edike, yo gen pouvwa, yo gen lajan, e 90 pousan ladan yo pa gen pitit pou yo depanse lajan. Men, men sa m renmen, dan lèzane 80, pa t ap gen yon moun ki oze l kanpe, bon gen kèlke ladan yo ki te oze yo kanpe di ke nan New York pa egzanp yo gay, yo masisi. But, mo gay la, mo masisi a, mo lèzbyèn nan, se te yon mo gade depi w di li, ou panse plim sou do tout moun an Amerik leve. And then, sa w jwenn? Ou jwenn de gay ki kòmanse kanpe ki di ok, mwen menm mwen gay. Ou jwenn CEO Apo. Tout pastè ayisyen, kounye a yo te ka pale w masisi, abominasyon, Sodòm e Gomò, rans tenten, yo gon iPhone nan men yo. Men, sa yo pa reyalize, prezidan konpayi ki rele Apo a se yon masisi ki marye ak yon lòt nèg. Ayisyen apre tranblemann tè a fè fèt pou selebre Anderson Cooper. Sa nou pa reyalize, Anderson Cooper se yon gason ki marye ak yon lòt gason. Men kisa k bèl nan konvèsasyon sa, se lefèt ke Anderson Cooper oubyen prezidan Apple Tim Cook, yo sitèlman parèt, yo kwè nan tèt yo avèk masisi yo a, ke yo fè w bwè l san w pa menm reyalize sa. Now, se yon mouvman ki te long, men se yon mouvman ki te pran guts. Yo pa kache ke yo masisi, yo pa kache ke yo te marye, yon fanm marye a yon fanm, nèg marye a yon, yo soti, enben, ou pa aksepte nou, zafè w. Epi finalman, kisa w genyen? Ou genyen papa m ki pa t aksepte l ditou. Epi w gen mwen menm ki kòmanse, ki 75 pousan pa t aksepte l, 25 pousan aksepte l. Epi ou antre nan sistèm nan, epi ou kòmanse ap gade men di men, pou ki rezon y ap anmède moun sa yo la menm? Anderson Cooper, bon, kisa l fè apa de bagay li fè a yon lòt gason nan yon chanm? Kisa l fè? Oh, Labib dekri sa, but si Labib te dekri l Sodòm e Gomò, se paske l te konn ap fèt. Ou konprann? E se pa yon bagay ki nouvo. Se kounye a yo kòmanse ap fè reklam pou li ankò. E ou kòmanse ap di, men, pou ki rezon mwen pa vle wè misye konsa a? A pa se yon moun menm jan avè m li ye? Epi finalman ou rete ou wè mwen menm, papa m te 100% pa t dakò. Alò, m p ap di papa m nan, m ap pale w jenerasyon yo. Jenerasyon papa m nan te 100% pa t dakò. Jenerasyon pa m nan te 75% pa t dakò. Epi ou gade ou wè jenerasyon pitit mwen yo vini 100% dakò. Ok, gèt. Ey, daddy, m gon yon zanmi m k ap vin la, men l gen de papa. Oubyen m gon yon zanmi m k ap vin la, l gen de manman. Of course, m konnen anpil nan nou pa pral dakò avè m. Men kote m vle rive ak konvèsasyon an. E si nou menm nan dyaspora a, nou fè menm jan avèk mouvman masisi a? Paske men sa m reyalize. Ayisyen an Ayiti, yo vle lajan dyaspora a. Yo vle edikasyon dyaspora a. Yo vle your can do attitude ke dyaspora a genyen. Men yo pa vle dyaspora a. M ap gade yè m poste foto ke mwen voye lajan pou 3 moun nan Western Union. Oh Jezi papa! Nèg an Ayiti a mwen menm se sak fè Jezi kon bon m pa janm mande dyaspora mwen menm. Oh depi dyaspora ap voye lajan pou ou l panse se Bondye w ye. Fout yes! Ou pa vle nou montre nou voye lajan pou ou. Pa mande nou. Trete peyi w la byen, sispann pise nan lari, sispann manifestasyon tout jounen. Bati yon peyi. Then lè sa kounye a ou pap bezwen dyaspora. E kòmsi dyaspora se masisi 1980 pou Ayisyen. Ou vle travay n ap fè yo? Ou vle koral n ap dirije nan legliz? Paske prèske tout ameriken nwa legliz se yon masisi k ap dirije koral yo. Men, ou pa vle konnen ke se yon dyaspora k fè l. Enben, nou nan dyaspora ann fè yon bagay. Paske mwen kwè ke nan dyaspora gen ase moun ki wè, gen ase moun ki konn kijan pou konstwi yon sistèm, gen ase moun ki eli politik nan dyaspora ki ka rive an Ayiti k regle yon bagay serye. Se vre gen yon bann ladan k pa regle kounye a, men gen nèg ki ka regle, gen fanm ki nan dyaspora k ka regle de bagay serye. Then ann kòmanse mouvman gay la. Ann kanpe ak paspò ameriken nou an pou n di yes! Ann pa pè yon depite Plaisance du Sud, yon depite Sèk a Carvajal, yon depite Twou Bwa, yon depite k ap fout di w o wi, o dyaspora pa ladan. Fuck them! Because I'm tired mwen menm pou m ap di moun, pou m ap jistifye ke m se Ayisyen. I'm tired pou m ap wè Ayiti nan lis menm kote ak Somali. Then, nou dwe kanpe, nou dwe fyè. Premyèman, nou dwe fyè de paspò ameriken ki nan men nou an. Nou dwe fyè de paspò ameriken. Poukisa? Se li k pèmèt yo peye lekòl pou nou k fè n gen edikasyon sa isit la. Se li k pèmèt ke nou gen food stamp. Se li k te pèmèt ke nou kapab fè taksi pou nou enjoy li. E se li k pèmèt nou nou vwayaje nan yon seri de peyi. Kounye a gen sèlman 50 peyi ke Ayisyen pa ka ale san viza. E tout se peyi sa yo lwen. Ou pa menm bezwen yo menm. Ann kòmanse yon mouvman pou n montre Ayiti ke li bezwen dyaspora a. Pa sèlman pou l voye lajan, men l bezwen advice nou yo. Now, kite m di w ke m konnen w, ti videyo sa ou pral konnen m otomatikman, oh Johnson vle kandida. Non. Jounèlman ou wè m ta poze kandida, kouri dèyè m kòm yon vòlè. Ok? But mwen konnen gen moun. Michaelle Jean te gouvènez Kanada, men l pa ka minis an Ayiti. Panse a sa. Jean Monestime se youn nan Ayisyen k ap dirije yon bidjè prèske 5 a 6, yon bidjè ki ka jere Ayiti 20 fwa nan Dade County. Men l pa kapab eli an Ayiti. Ou chaje moun ki eli New York, Boston, nan tout Ozetazini, nan tout Kanada ou gen moun ki eli, ou gen yon ti jenòm la k rele Givens ki Chili, ki anvi poze kandida Chili. Li wè kisa yon peyi devlope sanble. Nou menm nou sanble yon bann kabrit ki pa wè. N ap goumen nan mitan nou. Lòt la te gen youn Brian Cunanan te di nou fout manke yon kwomozòm. Se pa yon kwomozòm nou manke, nou manke 20 kwomozòm. Nou pwouve sa semèn sa yo. Nou pwouve sa se 2 jiyè, nou pwouve sa de 1986. So dyaspora, si w fatige menm jan avè m, montre, kanpe anba l, di w se yon sitwayen ameriken. Dayè yo pa itil nou mèd. Poukisa, poukisa nou pa pè di nou se yon sitwayen ameriken? An nou sispann pè di ke nou sitwayen ameriken. Ann fè menm jan de gay America kanpe yo di wi nou masisi. E peyi a oblije asepte nou. Kounye la, nou menm, pwofesè linivèsitè isit Ozetazini, ann di nou se dyaspora. Ou konn pou ki rezon? Ban m di w pou ki rezon. Lafwa dènyè a, m wè youn pwofesè, yo ba l yon djòb. Moun nan se yon djòb wi l gen nan Harvard University. Prezidan Dayiti salye l. Près. Prezidan Dèzetazini pa t, prezidan Harvard pa t mete yon press release deyò. Men prezidan Dayiti salye l. E Naomi genyen. Yon ti fanm ki fèt o Japon, papa l sèlman ki ayisyen. Prezidan Dayiti envite l, mennen l, ba l elikoptè. Sa vle di yo vle nou. Si yo vle nou sèlman lè n reyisi, eklatan, enben ann montre yo ke nou ka bokou plis reyisi toujou e nou ka sove peyi sa de yo paske yo pwouve ke yo pa kapab. Yo konpare nou avèk Somali. Se rezilta Ayisyen k ap dirije nou k pa wè. M trè fache. But, I don't know. Si m ap di m renmen depite sa yo, senatè sa yo, Jovenel, si m ap di m renmen w, Mèt Seyan, si m ap di w m renmen w, m renmen w kòm yon moun, men m pa renmen w kòm yon premye minis, brother. But, tout fan mwen yo sou Facebook, I love you. Mwah! Nou fout anraje. Nou fout anraje, Ayisyen.